an jeneral ki toujou kanpe bò kote pèp ayisyen an. E nou pral fè yon ti pale sou kowonaviris. Mwen menm antanke sitwayen avize, antanke militan, antanke dirijan. Jounen jodi a la, nou wè kowonaviris lan, kovid 19 lan, jan ke y ap abòde dosye kowonaviris la Ayiti, li nètman diferan a lechèl entènasyonal. Jounen jodi a la, gen de gran syantifik k ap reflechi nan laboratwa pou yo jwenn yon solisyon avèk kovid 19 la. Jounen jodi a, pa bò isi nou Ayiti, nou wè nèg yo se ekspozisyon ti bokit ki toujou kontinye ap fèt nan katye popilè yo. Jounen jodi a la, nou wè gouvènman an pase lòd, li di moun yo pou yo rete lakay yo. Gen moun ki an konfinman. Paske si w mete yon moun an konfinman, fòk ou te ka gen yon preparasyon pou sa dabò. Paske yon moun pa ka an konfinman pou l pa ka, premyèman, moun nan pa ka sòti, moun nan pa gen manje lakay li, li pa gen anyen lakay li. Sa vle di Leta pa pran responsablite l. Jounen jodi a lè n ap gade, lè n ap gade nan katye popilè yo, a di katye popilè yo sa se bidonvilize. Jounen jodi a lè w ap gade yon moun ki gen yon pyès kay, 10 moun ap, 10 moun ap viv nan yon pyès kay. 8 moun ap viv nan yon pyès kay, 10 moun ap viv nan yon pyès kay. Si nou ta pran le ka de Kiba, Kanada, lòt peyi sa pase jounen jodi a la, moun yo gon standa pa rapò a jan mezon yo fèt, sa di moun nan menm lè l ap viv, menm lè l ap viv nan yon kay, li santi li alèz, li santi l konfòtab nan kay la paske kay la, kay la gon standa pou moun nan fonksyone, pou moun nan viv. Jounen jodi a la, nou wè ke gen yon premye tranch kòb ki debloke pou kowonaviris la. Gon dezyèm tranch ki debloke pou kowonaviris la. Gon twazyèm tranch kòb ki debloke pou kowonaviris la. Nèg yo pa fè anyen ak kòb sa yo. Kòb sa yo plis ale nan pòch ti zanmi. Jounen jodi a la, kòm yo di, kòm yo di, kòm yo di Ayiti se yon peyi agrikòl li ye, konbyen pye mayi ki plante? Konbyen pye pitimi ki plante? Jounen jodi a la, lè n ap gade timoun nan lari yo, paske bagay maladi kowonaviris la pa gen ni kesyon de ni malere ni gran nèg, paske moun ap fwote sou moun. A nenpòt ki moman, nenpòt moun ka pran maladi a. Èske timoun nan lari yo ankadre yo? Èske yo mete sant dakèy pou yo? Lè m di sant dakèy pou yo, petèt si yo pa rapò a bezwen sanitè yo, paske yo nan lari a, yo sal, y ap fè bezwen yo nenpòt kote. Sa vle di jounen jodi a la nou di èske Leta mete yon estrikti pou sa? Jounen jodi a la nou pa vle kòb kowonaviris la pase nan pwogram bidon, paske nèg isi, nèg isi chak jou y ap monte pwogram, e pwogram sa yo de pwogram bidon yo ye, pwogram pou al fè ti zanmi fè kòb. E nou vle pale de ensekirite. La jounen jodi a la nou wè a chak 10 kilomèt ou rive nan peyi a, paske peyi a jounen jodi a la n ap gade prèske tout peyi a gangsterize. Paske jounen jodi a la, lè w ap gade yon moun ki pa ka manje ki nan yon katye popilè, petèt moun nan rete, moun nan rete kòm yo di leta pase moun nan lòd pou rete chita lakay li, moun nan pa gen anyen lakay li, grangou ap tiye l. Premyèman, moun nan twomatize paske moun nan poko gen kowonaviris premyèman, li grangou, li twomatize de maladi a, li gen tout kalite de pwoblèm. Jounen jodi a la, moun ap tande bal k ap chante nan zòrèy li pasi pala. Jounen jodi a la, si yon moun pral Kafou ou pral Okap, gen de kote ou prale nan peyi a la, kè w oblije ap sote, paske ou pa ka vire. E nou menm ti mesye k ap manyen zam nan katye popilè, se son de viktim ke yo ye. Jounen jodi a la, si w gen yon leta ki pa mete pwogram dirab nan katye popilè yo, moun nan wè meyè solisyon meyè solisyon pou li, pou l sòti tèt li fòk se zam li manyen. Moun nan pran zam. Men si leta a te pran responsablite l antanke mèt famiy pou mete pwogram dirab nan katye popilè yo, jounen jodi a la gen yon ansanm de deriv k ap rive nan sosyete a ki pa t ap rive. E sa k fè nou menm nou ap di konsa fòk leta resezi l. Si leta ap, si leta vle jere popilasyon an, fò l jere popilasyon an, gon ansanm de eleman an tèm de mekanis pou l mete pou l kapab jere popilasyon an. E nou menm, anndan Regwoupman Solidè Lajenès, ki se de vizyonè, ki se de jèn, ki se de avangadis ki toujou la bò kote popilasyon an, nou menm nou di gouvènman an, n ap voye yon mesaj aklè ba li, bay tout tèt kanak nan peyi a. Jounen jodi a la, yon jèn gason ki tèmine etid inivèsitè l, ki gen 5 avèk yon diplòm nan men l, s on tèt kana. Jounen jodi a la, on nèg ki pa ka peye yon pyès kay 50 mil goud oubyen 25 mil goud, li s on tèt kana. Jounen jodi a la, yon jèn ki leve ki pa ka ba madanm ni manje, ki pa ka voye pitit li lekòl, ki pa gen aksè a lopital, a bezwen sanitè pa rapò a, pa rapò jan maladi sa fè ravaj atravè lemonn, kòm Ayiti, nou wè kòman, nou wè kòman, kòman ke l kòmanse frape. Jounen jodi a la, nou di fòk Leta a resezi l. E sa k fè nou menm nou di, prezidan an nan diskou l, tout kote ke l pase, li te di ti rès la pou pèp la, e fòk ti rès la vin jwenn pèp la, sa nou rele aji vit la. Paske nou menm nou te nan lari a, nou ka toujou nan lari a. Si aji vit la pa rive sou nou. Paske prezidan nan tout diskou li te di ti rès la pou pèp la. E jiska prezan yo di tèt kana yo monte tab. Nou menm nou wè tèt kana yo poko menm bò tab la. E sak fè nou menm nou di gouvènman gouvènman Jovenel Moïse jout la pou l resezi l pou tèt kana yo gen bagay nan men yo paske prezidan te di konsa tèt kana yo pral monte tab jounen jodi a la nou wè tèt kana yo nou wè tèt kana yo aloral nou wè tèt kana yo anba tab la tèt kana yo pa menm bò kote tab la e fòk tèt kana yo monte tab e sak fè nou di nan jou kap vini yo la depi ke Yo pa chita avèk tèt kana pou bay sa tèt kana yo gen bezwen nou menm nou pral refoule makadam nan. Mèsi. Non pa m se Jean Baptiste Wesny, m kòdonatè jeneral Regroupement Solide de la Jeunesse. Sosyete a. Nou menm anndan JDH ak OAMF, nou la jodi a antanke dirijan òganizasyon responsab pou nou di kisa? Depi prezidan te fin di gen kowona nan peyi a, 2 jou apre nou bay yon konferans. Nan konferans lan nou te klè e presi. Nou te di n bezwen zanmi. E gen 2 bagay. Mesye yo e zanmi nou. Nou te di n bezwen mini, premye minis lan pou zanmi, minis pou zanmi nou. Wi, nou gen zanmi. Men pafwa, n ap di tou, nou pa bezwen pou moun ap sèvi n entèmedyè avèk yo. Nou bezwen wè avè yo kòm zanmi. Gen 2 bagay k ap ravaje sosyete ayisyèn nan nan jounen jodi a, ki se kowona ak ensekirite. Jodi a nou di, Leta fè pèp la gwo abi. Lè gen anndan SNGRS 500 milyon goud, pandansetan Leta te di pou n rete nan konfinman, nou pa ka, pèp la pa ka ret nan konfinman san asistans Leta te pwomèt la, san sa l te di l ap bay la. Jodi a, pèp la bouke. Si yo ret anndan kay, y ap mouri grangou e n santi nan jou k ap vini yo, dè premye me, yo gen pou yo pran lari, y ap mouri pou grangou. Pou n pa rive nan ka sa, se pou sa n ap di Leta pou l bay ti sa l te pwomèt la. E, afè kowona, nou wè nan tout peyi dan lemond, y ap panse kijan yo ka rezoud pwoblèm kowona. Men ann Ayiti, nou wè Leta ap panse kijan yo ka trete ak kowona. Lè w pran y ap foure gwo tou ti tanyen pou fè kisa? Se plan y ap fè pou y al trete ak kowona. Nou di, nou ka rezoud pwoblèm ensekirite a, pwoblèm kowona ka rezoud paske lòt peyi yo di w yo kòmanse ap fè bagay e Managas la di w wi l gen tretman. E jounen jodi a li klè, lòt peyi k ap fè y ap eseye fè tretman anpil se a bagay fèy. Men fèy nou konn tout fèy mistik. Jodi a, pou n pran mistik, n ap di konsa, si mistik la, vodou, te etire n nan esklavaj e libere peyi a, jodi a gen yon lòt pòt de soti. Ann repran mistik la. Ann di konsa, nou konnen, lè m ap swiv rezo sosyo yo, m wè gen yon nèg ki trè imanis, ki trè panse ak moun, ki ka viv ak moun. Sitwayen sa li menm tou, si yè m te mande pou minis, minis yo chache zanmi m, jodi a m ta renmen l zanmi m tou, ki se wa vodou a, ki se Ogisten Senklou, paske m bezwen l zanmi m pou m diskite avè l mistikman kijan n ka ede peyi a soti nan ensekirite a, kijan nou ka ede peyi a jwenn kèk fèy ki ka itil tretman pou kowonaviris la. Jodi a nou di vodou a ka fè tout bagay. E si an Ayiti la, nou gon wa vodou, ann itilize wa vodou a. Se pou sa m ap di, wa vodou a ki se Ogisten Senklou, si w pa ka al rejwenn pouvwa, pouvwa pou al rejwenn Ogisten Senklou, paske jodi a nou gen 2 gwo pwoblèm k ap ravaje sosyete ayisyèn nan ki se ensekirite avèk kowonaviris la. Chita a pouvwa, pouvwa chita a wa pou yo ka jwenn yon solisyon. Paske, an tout franchiz, vodou a ka fè tout bagay. E klèman, yon Ayisyen si w onèt, fò nou tout di nou Ayisyen nou tout se vodouyizan. Pou sa, nou fè apèl sa e n ap di nèg yo, kowonaviris la pa yon mansonj. Li pa yon fim dyab. Li byen reyèl sou nan teritwa. N ap di moun yo pwoteje tèt yo, lave men yo, pran tout sa leta di kòm konsiy yo pou n pa viktim pandan nèg yo pral fè plan pou yo negosye ak kowona. Nan peyi a nèg yo di yo debloke tout kòb sa yo debloke pa gen kach ne. Leta pa bay anyen. Nan tout lari ou ta dwe jwenn bokit pou lave men w, pa gen bokit. Mesye, rejwenn pèp la. Bay pèp la. tout sa y ap bezwen pou yo pa viktim de kowonaviris la pou n ap fè milyon. E jodi a n ap di sa klè, kòb kowona p ap pase menm jan ak kòb Petro Caribe a. Nou klè e nèt. E, m ap fè yon ti mesaj ba Jovenel espesyalman. M ap di Jovenel Moïse ki se prezidan peyi a, ou te deklare ti rès la se pou pèp la, tèt kana yo moute tab. Jodi a pèp la pa jwenn anyen. Pèp la bezwen jwenn ti rès ki pou li a. E tèt kana w te di k moute tab yo, èske anba yon kouvèpla w met te bòl ki gen tèt kana oubyen bòl ki gen tèt kana li anba tab la? Jodi a nou di, se lari a ki te fòme tèt kana, si sa k pou nou an n pa ka jwenn li, nou di Jovenel, nou menm tèt kana lajman laj la, n ap pran lari. Nou pral chache sa k pou nou, e n klè sou sa. E si w te bay yon bagay pou tèt kana yo, Jovenel, m redi w sa, li pa rive jwenn tèt kana yo, jodi a, fòk tèt kana yo jwenn moun ou te bay pay li a. Nou konnen gwo zotobre sa yo, kijan yo fonksyone. Ou te di l pou pèp la, se pou yo pa t pran bagay la bay ti fanmi. Men yo vle pase l bay ti fanmi, bay zanmi. Jodi a nou di si l se pou pèp la, si l se pou tèt kana ou te bay yon bagay, Moun ou te bay bay tèt kana al rele l di sa t fè tèt kana poko ka jwenn sa ou bezwen an. Se nan pwen sa, n ap remèsye laprès. Non pa m se Mondyè Wallace, sekretè jeneral RJDH ki se Rêve de la jeunesse pour le développement d'Haïti. Mèsi.